Gen premye enfòmasyon ki te sikile yo, ok, dayè yo te fè yo pase nan nouvèl, etsetera, ke Edma te tonbe nan echanj de tir avèk lapolis. Premye done yo ke moun t ap difize yo, yo pa t vrè, ok, done sa yo te fos. Sèl sa k te vrè, sèl sa k te vrè nan sa k t ap sikile yo, se ke efektivman te genyen echanj ant lapolis e ekip ODMA a. Gen yon kantite ki te blese, ok, gen yon kantite ki te blese. Ki avantaj, sa se enfòmasyon ke mwen menm m al chèche, m fouye, m tyeke tout kalite sous, sous polisyè, e sous gouvènmantal, sous nan zòn sa a, etsetera. Enben, mesye sa yo, yo gen yon avantaj sou lapolis. Tout moun ke yo te genyen, ki te blese yo, enben, nou konn wè sa nan fim, hein. Il faut sauver le soldat Ryan. Bra Ryan koupe, bagay konsa, etsetera. Men, yo deside pral avè l kanmenm. Se sa k te rive avèk plizyè nan sòlda ODMA ki te pran bal. Enben, tout nèg yo deside leve yo, yo deside pran nèg ki blese yo, al avè yo pou yo ka jwenn swen pou yo. Yo pa kite yo atè. Yo pa kite yo atè. Mentnan, lè lapolis ap eseye gade si l kapab kontinye avèk penetrasyon an avèk yon lòt vitès, enben, a se moman la, anpil nan sòlda ODMA yo, ke se swa sa k te blese oubyen sa k pa t blese, enben, yo ap kouri pase pa Lyankou, y ap jete yo. Popilasyon nan zòn nan li menm ki tèlman soufri avèk yo. Paske anpil fwa nou konn tande moun di, a monchè, popilasyon yo pou nèg yo monchè, etsetera. Men, anpil fwa se lapè ki fè sa. Yo pè pou ke moun yo pa konnen ke y ap denonse yo. Men moun yo ap soufri psikolojikman. Kòman w ta vle nan yon zòn ou wè se latè ou wè sèlman, ou pa konn kiyès moun yo ka deside vyole, ou pa konn kiyès moun yo ka deside tiye, epi ki sans li fè ou gen pitit tou epi ou wè ke gon machin k ap rantre nan espas la, ou vin kache yon kantite timoun nan yon machin ke yo sekestre, bagay sa pa ka fè w plezi, on est d'accord. Donk sa vle di ke gon ansanm de moun ki soufri anpil, anpil, anpil de konpòteman bandi sa yo. Enben, yo kouri jete yo, gen yo, yo tou rache yo ak kout manchèt. Gen plizyè nan moun sa yo ki se sòlda ODMA ke popilasyon nan zòn nan rache ak kout manchèt pandan ke y ap eseye kouri pou yo chape poul yo, pou yo jete yo. Mentnan, qu'est-ce qui s'est passé avèk ODMA li menm? Nan yon lòt, m ta ka di, operasyon kote y ap avanse, pa bliye yo te gentan kraze badji ODMA, bagay koulèv li misye te genyen, yon kwa, etsetera. Enben, lapolis fè entèvansyon e ODMA touche, ODMA pran bal. E se konfime ke ODMA pran bal. Men kounye a, ki enkonvenyan ki genyen? Lefèt ke lapolis te eseye boukle zòn nan, ò, ODMA gentan bay yon kantite de san, selon enfòmasyon yo, misye santi ke l ap soufri seryezman, gen dè zotorite osen de lapolis avèk dè moun ki nan anviwònman an ki konfime pou mwen ke ODMA ta di mesye pa l yo, yo mèt acheve l pou 2 rezon. Premyèman, ODMA estime ke li pa gen ankenn posibilite pou ke l al pran swen e yon kote pa rapò a jan l pran bal o nivo de kaj torasik li. Donk, kèlke pa, li nan yon soufrans ekstraòdinè, sensèman, li pa ta vle rive nan faz sa a e pou l ta al pran chans al lopital paske li pa wè jan li ye a l ap ka viv. Se sa l eksplike sòlda l yo. Dezyèm rezon an, misye di sòlda l yo, li vle mouri an ewo. Si l ap mouri, l ap mouri an ewo. Nan ki sans? Nan sans pou ke lapolis pa rive rekipere kadav li. Pou lapolis pa al chante kantamwa pa rapò a kadav li. Se sa yo di. Oke? Yo di sa. Yo di, li menm pa rapò a sa, yo pa vle. Yo pa vle chwa sa a. Oke? Yo pa vle fè sa. Mentnan, kesyon. Lè ODMA di sòlda l yo pou yo acheve l, kisa n konprann nan sa? Repons, pou yo elimine l. Paske misye rann li kont ke l p ap ka viv. Misye rann li kont ke l bay twòp san deja, e dezyèmman, l ap soufri anpil, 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 anpil. Kesyon, Èske sòlda ODMA yo aksepte egzekite lòd sa a? Sètadi, èske yo deside yo di, Oke dakò, pa gen pwoblèm, monchè n ap fiziye w? Yo pa t vle. Yo pa t vle. Yo pa vle. Mentnan, m ka di nou sa onètman, genyen yon kantite de moun ki yo menm te nan anviwònman misye ki di, a, yo pa kwè se, yo pa kwè se meyè fòmil lan, yo pa fin dakò sa, yo pa fin swete sa, yo pa fin vle sa. Se sa yo di. Mentnan, mwen genyen, m di byen, mwen gen dè otorite o nivo de lapolis, mwen gen dè moun ki nan nivo moun sa yo, nan nivo moun Savyen, nan nivo moun Ti Rivyè Latibonit, nan nivo moun Lyankou, ki konfime pou mwen ke efektivman yo fè bal pou misye, donk yo tou antere kadav la. Ok. Kounye a, men kesyon m poze moun yo. Jan m konn rezo sosyo s on bagay ki prezan a tou lè nivo, kisa k fè pa gen pèsonn ki fè yon foto, 1 ki pibliye misye, pibliye foto misye pandan misye nan sitiyasyon sa a? Dezyèmman, kisa k fè yo pa fè foto misye pandan ke misye mouri a? E twazyèmman, kisa k fè yo pa fè foto misye oubyen videyo misye pandan ke y ap antere misye? Sa se kesyon ke mwen menm poze. Chak lè nan kad demach m ap fè pou m jwenn enfòmasyon an, m repoze kesyon sa. Yo di misye te entèdi sa. Mentnan a se moman la, m di bon, oke, ann di misye ta entèdi sa, men ki pouvwa misye ap genyen, pa egzanp, pou l anpeche sa? Ki pouvwa misye ap genyen, pa egzanp, si misye fin mouri? Si misye fin mouri, pa egzanp, ki pouvwa misye ap genyen? Ki pouvwa misye ap genyen pou l anpeche ke yon moun fè foto l, oubyen yon moun fè videyo l, etsetera? Ban m reponn sa a pou nou. Sa a se pa, petèt yon etranje p ap konprann sa m ap di a, men nou menm Ayisyen n ap ka konprann sa. Èske n te konnen ke gen de moun ki rete kwè ke gen de moun ki gen de fòs mistik, gen de bagay menm lè yo mouri, yo gen pouvwa fè? Èske n konnen gen de moun ki tèlman gen sa ankre lakay yo, yo met nan tèt yo ke, a, gen de moun, humm! Monchè, m p ap ba w manti. Bon, m ap ban nou egzanp trè senp, François Duvalier. François Duvalier, gen de moun ki nan Palè Nasyonal, menm si l ta anvi panse, m di byen wi, panse yon bagay mal pou François Duvalier, yo met nan tèt yo ke François Duvalier ap wè panse a. Nou konnen gen de moun ki te kwè sa. Gon ansanm de bagay, anfen, de mit otou de François Duvalier, notamman bagay nan chanm ki fèmen nan Palè Nasyonal, de chanm ke moun pa t janm konn al ladan, de chanm ki gen bagay ti kwi, ki gen manchèt kwaze, ki gen pil kalite bagay, manje lwa, etsetera. Gen de moun ki te di se te de bagay reyèl, men gen de moun ki te di se te de bagay pou fè moun pè tou. E gen de moun ki gen dwa pè sa vre. Moun ki sèvi mistik la, pa egzanp, ki konnen li gen dwa ap reflechi a yon bagay epi l di lwa a ap wè a kisa w ap reflechi a, li ka kase kou w. Yo ka kwè l vre. Mwen menm, m ap eseye bay yon eksplikasyon mistik a sa. Oke? Paske m p ap pale avèk de Fransè, m p ap pale avèk de Kanadyen la, m ap pale avèk de Ayisyen. Oke? M ap pale avèk de Ayisyen. E m ap onèt. Oke? M ap onèt avèk nou pou sa. Mentnan, ann di pa egzanp, m gen de twa moun pa m ki di m y ape voye foto a pou mwen. Men kite m di nou, gen de moun ki pataje de foto. Ou konn poukisa mwen menm m pa pral di w, m ta gen dwa di m gen foto a tou? Ou konn poukisa m pa pral di sa? Pou yon rezon trè senp. Foto moun nan pral voye ban mwen an, pa bliye mwen m se yon jounalis responsab. Foto moun nan pral voye ban mwen an, ki garanti m genyen ke se moun nan? Nou panse m ka nèk rete yon moun voye yon foto, alò tèlman m te konn Odma? Tèlman m te konn Odma? Yon moun voye yon foto ban mwen epi di m se Odma, epi m mache di m gen foto Odma? Ou panse m ka fè sa? M pa ka fè sa mwen menm. M pa ka fè sa, paske mwen m pa konn, se pa yon pèsonaj m pratike. Se pa yon moun m konnen vre. Se yon moun m wè k ap egzibe, chante gason vanyan li, l ap chante vanyan l sou tout rezo, etsetera. E sa sèlman m gen. Bon, ann di pa egzanp, m wè misye ta atè a, epi, paske nou konnen ke gen de moun ki konn mouri, depi l mouri l defigire. Kouman m pral fè rete m di se misye? Menm si yon moun voye foto a ban mwen, w di m se misye, m p ap vin la dèyè mikwo a m repete m di m gen foto misye non, m p ap fè sa non. Non. Ou wè scoop sa m pa bezwen l. Paske m pa an mezi verifye ke se li. Paske ou, mwen m vle evite pou m pa fin di w ke se li, epi lè m fini demen m vin la m di bon tande non, n ap eskize m wi la, foto m te panse k te misye a e pa li. M p ap fè sa mwen menm. M prefere di w m pa gen foto a, m prefere di w m pa wè l, m pa wè l e m pa wè l vre. Kounye a si w di m èske yo pa voye l ba ou, m di w men m resevwa yon kantite foto, men m pa konn misye, m pa pral di se li. Nou wè prekosyon metye a mande pou pran? Gen de bagay, gen de bagay si moun yo te teni kont de apwòch mwen fè, gon pil bagay m wè y ap pede retounen sou yo, fè emosyon, fè eksè. Yo pa t ap fè yo non. Paske yo t ap konn se konsa metye a di pou fè l. Se konsa metye a di pou fè l. Mwen m pa gen foli kouri vin di w m gen sesi, m gen sela, epi aprè sa, sa yo te ban mwen e pa sa. Non. Non. M ap tann yon kamarad ki se yon konfrè nan Latibonit. Misye t ap lage yon voice sou yon gwoup. Epi, misye di, A, monchè, e m ap onèt avè nou, e gen de medya m tande ki gentan anonse tèl bagay, tèl bagay. Epi misye eksplike l te nan yon radyo a yon sèten moman, nan yon epòk, epi l te tande radyo sa a ki bay yon enfòmasyon epi li pran l, l al bay li tou. Epi enfòmasyon an pa t vrè. Kite m di nou sa k rive nan ka sa a. E nou ka toujou, nou ka toujou, e an reyalite, pran yon enfòmasyon, yo rele sa konfimasyon pa source ou personne interposée. Etidyan m yo konnen sa trè byen, m te aprann yo sa. Lè pa egzanp mwen gen yon enfòmasyon ke yon lòt konfrè konfime e ke li ban mwen l oubyen li bay li, a se moman la, mwen menm an fonksyon de kredi, an fonksyon de konfyans ke m fè konfrè sa a oubyen konsè sa a, m ka deside m pran enfòmasyon l lan, mwen bay li sou Vizyon 2000, epi mwen ba l kredi a, mwen di se tèl konfrè oubyen tèl konsè nan tèl medya mwen tande ki bay li. M kouvri tèt mwen. Men anpil fwa, kisa anpil konfrè oubyen konsè fè? Pou yo ka montre se yo k fè scoop la, yo fè yon bagay ki pa etik. Yo deside yo bay li, epi yo pran l. Yo pran kredi a, kòmsi se yo ki te gen enfòmasyon an. Men kounye a, lè enfòmasyon an, ou fin pran l, ou bay li, ou te di se te yon enfòmasyon ke l te ye, donk sa vle di ke se te des données fiables et vraies. Kounye a, aprè sa, lè l vin konfime ke se yon rumeur ke l ye, enben, ou pa gen dwa deside vin bay kredi a kounye a pou di non, se tèl medya m te tande ki te di l. Men poukisa lè w t ap di l la, ou pa t ba l kredi a? Paske w te panse ke si l te bon, donk si te gen yon felisitasyon, yon plak donè yo t ap bay, ou t ap pran l. Men kounye a, kòm se, kòm sa k pase a pa bon, donk ou vin di se yon lòt ki t ap bay li, w ap kenbe l pou ou. Donk se pa etik. Men se te bagay depi nan dezyèm sesyon lakay mwen m di a, ban m tou rete nan sa k ap pase o nivo de Latibonit lan non. E gon, èske m ka di yon sitwayen? Antouka gon endividi ki rele Odma, misye li t ap kontwole yon gang ki nan zòn Savyen an pou ale nan Ti Rivyè Latibonit. Depi kèlke tan, gen yon ansanm de nèg ki pran kontwòl zòn sa a. Anpil fwa yo kidnape moun, anpil fwa yo tiye moun, yo sekestre de bis k ap pase nan zòn Latibonit lan avèk moun ladan yo, gen de lè se machann, gen de lè se machandiz, gen de lè se de misyonè, gen de lè se elèv lekòl. Yo deside y ap vrèman deranje tout kouch anndan sosyete a. Mentnan, anpil ka ke yo fè, ou gade yo wè, yo ekspoze yo sur le net, yo egzibe yo, yon seri de gwo manch long, yon seri de gwo zam ke nèg yo genyen. Epi, y ap eksprime yo pou yo montre w ke yo menm pèsonn pa ka atake yo, yo fè sa yo vle, etsetera. Pandan plizyè fwa, lapolis fè operasyon nan zòn sa a, e tousuit aprè, ou wè bandi sa yo, yo fè videyo, notamman Odma, Odma konn pale nan radyo toutan, answit yo fè videyo, don Odma li menm, kote ke y ap montre e pa vre, yo pa gen ankenn moun yo ki viktim, yo pa fè sesi, yo pa fè sela, e alò, an jeneral yo revandike pil zak yo, men yo di yo kontinye ap defye lapolis. Anpil fwa yo kontinye ap defye lapolis e yo asime l. Yo asime l, yo di sa, yo di yo menm nan, wi wè lapolis ki di l fè sesi, l fè sela, manti, pa gen bagay konsa, dayè men tout zam nou yo la, nou gen pil zam nou, etsetera. Kite m di nou ke tout sa k ap pase anndan peyi a, se swa yo politik, swa yo fèt avèk yon konotasyon politik. Dayè, menm moun k ap gade yon videyo sou rezo sosyal yo pa egzanp, moun sa yo zòrèy yo trè politik e trè politize. Men sa m vle di. Ou gen dwa jwenn yon videyo kote gen yon moun pa egzanp k ap di, m ta ka di yon ansanm de bagay trè grav sou opozisyon an. Menm moun sa a, yon lòt moman, li di de bagay trè grav sou pouvwa an plas la, don Prezidan Jovenel Moïse. Moun k ap pral gade videyo yo, moun k ap pral tande videyo yo, se an fonksyon de ki kote yo ye, se an fonksyon de ki kote yo branche politik, ou pral tande yo konprann chak videyo. Konprann sa m pral di a e l trè senp. Nou konnen mwen m pa nan patipri nan bagay sa yo. Yon moun pa egzanp ki tande, ou ta gen dwa pran menm Odma sa a. Ann di Odma ta leve yon bon maten, li di, tout zam sa ou wè m gen la a, se pouvwa an plas la ki ban mwen yo. Prezidan Jovenel Moïse konn vini, li voye yo ban mwen, men ki moun li itilize pou bay yo. Ok. An fonksyon de ki moun k ap tande deklarasyon sa a. Pa egzanp, ann di se de moun ki anti pouvwa a, anti rejim ki la a, anti Jovenel Moïse, etsetera, y ap pwopaje videyo sa a a outrans. Nou dakò? Y ap pibliye l tout kote, etsetera. Epi y ap fè de kòmantè anba l pou yo di men, men, men sa n toujou ap di a. Men ni, men ni, men ni. Men kounye a, ou ka pran menm Odma sa a, oubyen w pran menm gwoup moun sa a ki deside fè yon videyo epi l di, li site de twa non moun nan opozisyon an. Li di ki ba l zam, ki fè sesi, ki fè sela. Menm moun ki t ap tande yo pral di, pa okipe misye, vakabon, peye yo peye l, yon kòb yo ba li pou l di sa a la a, yon kòb yo ba li, pa okipe w. Sa vle di ke menm nou menm k ap resevwa enfòmasyon yo, fò nou trè pridan nan sa n ap resevwa yo. Oke? M sot ap fè diskisyon avèk yon zanmi la a, kote n ap pale de pa genyen, pa gen fos enfòmasyon. Pa gen fos enfòmasyon. Oke? Se swa l enfòmasyon oubyen l rimè. Oke? Se swa l enfòmasyon oubyen l rimè. Sa vle di ke e pou l enfòmasyon, depi yo di li enfòmasyon, sa vle di ke se yon bagay ki vrè, ki pase vre nan yon espas, nan yon tan, e ensi de suite. Sa vle di gen yon moun ki te fè l, etsetera. Donk sa c'est une information. Ok? Donk si w di m a enfòmasyon an li fos, a se moman la li prèske sanble yon ti pleonasm, dans la mesure où si l deja enfòmasyon li pa ka fo ankò. Men sof ke nan langaj kouran yo repete l anpil pou moun ki pral di o men m tande sa chak jou. Jisteman, yo repete l anpil. A se yon fos enfòmasyon. Non. Ok? Tou kòm ou pa ka di sa, a monchè, sa yon fos rimè, c'est une fausse rumeur. Li pa ka ala, li pa ka alafwa rimè pou l fo. Depi l rimè, sa vle di ke li pa vrè. Depi l rimè, li pa vrè. Donk ou pa ka asosye tou lè de. Ou pa ka di fos rimè. Piske rimè a vle di yon bagay ki fo deja. Donk lè w di fos rimè, sa vle di yon fos fos. Ok? Donk li pa ka konsa. Ok? Pa kont, gen de moun k ap ba w enfòmasyon, li, pou l ranfòse, li di, monchè, sa, c'est une bonne information. Bòn enfòmasyon an vle di de bagay. Li vle di ke dabò, se yon enfòmasyon ki konfime. Dezyèmman, se yon enfòmasyon ki petèt fè yon sans nan kad yon apwòch ki ale nan petèt enterè kolektif oubyen yon enterè patikilye ki fè X ou Y plezi. Oke? Mentnan, pa bliye non, genyen dè enfòmasyon, pa egzanp, se kòmsi m ta di w, ban m pran egzanp Joe Lambert lan. Dans un premier temps, nou tande gen enfòmasyon ki di ke yo envite prezidan Sena a, aktyèl prezidan ti bout Sena a, nan envestiti Joe Biden. Oke? Nou tande sa. Apre sa, sa n tande? Nou tande yo demanti sa. Kiyès ki demanti l ankò? Se menm moun ki te bay nouvèl yo, se yo ankò ki demanti l. Konprann sa k rive a. Paske, remake ke an matyè de manipilasyon, tout moun ap itilize tout bagay. Tout moun ap itilize tout bagay. Mentnan, ann di pa egzanp, yo pa ta envite efektivman senatè Lambert. Kounye a, w ka poze tèt ou yon kesyon. Si nouvèl gentan bay ke yo envite senatè Lambert nan envestiti Joe Biden, e ke senatè Lambert konn sa, pa egzanp, li konn enfòmasyon k ap sikile a, men se politikman wi ki fè si yo pa envite senatè Lambert e ke li menm lè yo rele l li pa demanti l. Konprann byen wi. Senatè Lambert, si w wè l pa demanti l, li pa demanti l paske nouvèl la fè yon sans pou li, politikman. Se sa li ye. Paske si yo te di, si yo te di senatè Lambert debake nan Sena a avèk yon kamyon zam pou pandan l ap tann 7 fevriye, m si e sèten senatè Lambert t ap demanti l. Ou wè depi tan, depi tan sa ap sikile a. Ok. Yo pase l kòm enfòmasyon, l ap sikile e senatè Lambert an pèsòn pa fè ankenn tweet, li pa fè ankenn deklarasyon pou l konfime l ni enfime l. Gen de pwòch senatè a ki te konfime efektivman ke yo envite l, men se de pwòch ankò senatè a ki vin enfime l. Ankò yon fwa, tout est politique. Donk, ou nan yon moman, ou nan yon anbyans trè politisyèn, ou nan yon anbyans trè politize. Donk, si nou met nan tèt nou kòmsi m ta di w nenpòt sa nou wè, paske l ale nan sans pa w, paske l fè w plezi, epi w di a, monchè, m ap frape. M ap frape. Oke? Sa di li pa konsa. Paske politik la li menm, se kou pou kou. Nou konn tande ekspresyon sa a ki di, œil pour œil, dent pour dent. Œil pour œil, dent pour dent. Sa vle di ke an politik, y a pas de cadeau. Y a pas de cadeau en politique. M ap ban nou yon senp egzanp avan m tounen sou le cas Odma dans l'Artibonite. Prezidan Jovenel Moïse, otomatikman ke misye konnen, pa egzanp, gen yon moun ki nan anviwònman l, nan kad yon negosyasyon politik, e ke yo te mete yon moun pou li nan yon pòs kèlkonk. Oke? Yo te mete yon moun nan yon pòs, nan yon pòs kèlkonk, pa egzanp. Enben, prezidan e sa l ap veye, pa vle di prezidan an konnen. Lè negosyasyon yo fèt, prezidan konnen negosyasyon yo, prezidan okouran de negosyasyon yo. Yo pral monte yon gouvèneman, senatè, depite, lòt gwo otorite, yo negosye tèl pòs, yo negosye l pou primati, yo negosye l pou ministè, yo negosye l pou yon seri de direksyon otonòm, etsetera. Men, prezidan an konnen. Nou pa sonje nan peryòd Premye minis Jean Henry Céant, Jean Henry Céant prèske pa t nonmen minis vre non nan kabinè a pou 2 rezon. Premyèman, Jean Henry Céant te vle chèf a tou pri, te vle premye minis. Oke. Sa vle di ke tout sa k kapab mete l an pòtafo pa rapò a prezidan an, li pa rantre ladan l. Donk li montre prezidan an, monchè pran pouvwa a, ban m lavi. Oke? Sa vle di ke pran, pran, ou mèt pran, pran tout espas yo, ban m PM nan papa. Se te premyè rezon an. E se pa Jean Henry Céant ki pral demanti nou. Dezyèm rezon an, se paske, bon, Jean Henry Céant te gen dwa genyen vizyon l, paske kèlke pa, se pa paske, pa egzanp, Jean Henry Céant te fè yon pakèt fo pa, etsetera, ke w pral di ke, a, Jean Henry Céant pa t an mezi fè anyen. Atansyon! Yon moun ki te kandida a la prezidans, Ke w vle l, ke w pa vle l, li t ap toujou gen posiblite pou ke l gen omwen yon bagay pou l fè, omwen pou l kite. Kanbyenmenm, ann pa bay tèt nou manti sa. Mentnan, kòm politik la, se yon bagay ki pa bay chans ditou, lè nèg ap frape w, li ba w kou, kou mòtèl, li prefere elimine w. E l ap fè tout fason pou l wè si l kapab elimine w. Men malerezman, moun kounye a k ap koute yo, pòdyab, anpil nan nou se de nayif. Nou pa konprann ke se manipilasyon k ap fèt nan yon seri de bagay ke nou tande. Oke? Donk, prezidan Jovenel pa t pou Lanbè. Prezidan Jovenel pa t swete ke Lambert, Joseph Lambert, senatè Joseph Lambert, vin prezidan Sena a, ti rès Sena a. E sesi pou plizyè rezon. Dabò, ann ta di pa egzanp pou yon rezon ou pou yon lòt, gen yon tranzisyon k ap fèt e ke jwèt la ta fòse pou l koupe, Prezidan Jovenel Moïse ta sipoze, m ta ka di rale kò l pou pèmèt ke gen yon tranzisyon ki fèt e avèk patisipasyon l, men de manyè enstitisyonèl, enben, a se moman la, pral gen de vwa, sa di, lè m di de vwa, de vwa ki parèt yon ti kras pi enstitisyonèl. Se le Sénat, la Primati. Èske n dakò? Ou gen dwa renmen Jouthe, ou pa renmen Jouthe, sa a se ou. Men sa k sèten se ke si w ap teni kont de yon bagay dabò enstitisyonèl, m poko menm nan politik an tèm de, kòman m ta ka rele sa, konsansis politik. Men se de apwòch. Ou gen yon apwòch konsansyèl epi ou gen yon apwòch enstitisyonèl an fonksyon de rezidyèl enstitisyonèl ki la a. De eleman nan rezidyèl enstitisyonèl yo, n ap dakò avè m, se laprimati e se lesena. Sa vle di ke pou prezidan Jovenel Moïse, menm si pa egzanp ta genyen yon bagay ki ta ka rive e ke fòk se la a, swa Sena a oubyen Parleman an ke yo ta pran ranplasan l lan, m si Voye foto a ban mwen la, misye fèk tonbe la. Yeah, ok, mèsi anpil, mèsi anpil. Hein? Gang Savyen. Demantèlman gang Savyen ap rapousib jounen lendi 18 janvye 2021 an. Widson, alyas Black, tonbe anba bal pa kowalisyon Jan Deni an, anviwon 2 zè tan, vè 2 zè aprè midi, nan zòn Moje, tou prè lokalite Baryè Leyon, premye seksyon, Ti Rivyè Latibonit. N ap envite n gade asasen an, mwen m pa twò renmen bagay sa a. A yon M4 nan men n. Yo mèt konfime, yo pa voye imaj sa yo. Yo mèt di m enfòmasyon, pa voye, pa byen voye foto a. Foto a pa twò enpòtan pou mwen. Ok, jan m di an mwen m pa bezwen bilan. Men black misye tonbe. E nèg sa yo sonje yo te toujou ap egzibe zam yo. E Ismaël, gon enfòmasyon w bay la a, fò w konfime l pou moun yo wi. Èske w wè kadav Odma? Non, poko gen. Pa fè sa non. Èske w wè kadav Odma Louissaint? Mwen tande w sou tout rezo, m tande w sou Tripotay Lakay, ou anonse ke misye mouri. Pou w wè kadav la, fò m al nan zòn nan. Al nan zòn nan pou w fè m wè kadav la. Wè kadav la, fò al nan zòn nan. Men se konfime, depi lè n te pale la. Èske w wè kadav la? Odma mouri. Ki kote? Èske w wè kadav la? Odma mouri nan yon zòn ki. Patnè sa m ap gade la, Black mouri la. M ap gad Black. Black atè a la. Yo dekapite l bò tèt li. Kot foto Odma? Non, Odma pran bal yon kote ki rele Ditrèy. Nan Atibonit. Lè l fin pran katouch lan, la nou nan jedi. Yo fè yon zòn avè l, nou premye kote yo mete Odma, pou yo avan yo deplase avè l, se yon moulen ki nan zòn Ditrèy la menm. Boukante lapawòl. Moulen, yon moulen diri. Kot misye pran bal la? Li pran yon bal nan pati li, si w vle nan grenn li, ki l pèdi. Èske moun yo konnen moulen diri sa ki nan Ditrèy? Se pou Aliyis, wi. Se pou yon moulen diri pou Aliyis, men ki pa an fonksyon, paske moun yo dezète. Non, nèg yo te pran zòn nan an otaj. Moun yo dezète, ok. E nan aswè, yo deplase avèk Odma. Men tout epòk sa, misye ap soufri. L ap soufri, wi. Yo deplase avè l. Yo deplase avèk Odma nan aswè. Yo pase avè l nan yon zòn ki rele Lakou Boya. Lakou Boya, Boya. Èske lè li rive Lakou Boya, li jwenn moun, li jwenn swen? Non, se deplase l ap deplase toujou. Lakou Boya, se pou, alò, se yon ansyen sekirite, yon ansyen depite nan zòn Ti Rivyè Latibonit. Ki depite? Nan 49èm lejislati. Nan 49èm lejislati. Depite a rele Wowo. Ok. Men si yo tout moun konnen l, li rele Vikens Sirius. Ok? Se ansyen depite. Y al mete Odma nan kay Vicken Cyrus, Wowo, ap fè pou manman l ak papa l nan zòn nan. Ok. Se yon kay, se yon kay ki an konstriksyon. Yon kay ki an konstriksyon. E se yon vandredi maten, manman ak papa tout Wowo pral kite zòn nan. Paske moun Jan Deni te di yo pral atake, yo oblije okipe, kite zòn nan. Paske yo menm yo te di yo pap kite zòn nan pou bandi. Ok. Yo te di yo pap kite zòn nan pou bandi. E Odma li menm. Èske nan kay sa a vid la yo wè tach san atè a? Wi, tout enfòmasyon yo wè tout bagay wi. Ok. Epi nan vandredi maten, yo ale avèk Odma nan lakou. Ok. Nan lakou ki gon pye kenèp, e ki gon pye kenèp, ki gon pye atezen. Pou kiyès lakou sa a? Madan Za. Manza. Pou Manza? Wi, Manza. Men nan lakou Manza yo antere misye? Hein? Oubyen nan pi wo a? Alò, gon sèl sa k rete m la. Èske se nan lakou Manza Odma antere oubyen se nan lakou Man Jewòm? Non, yo di m se nan pi wo kay Manza. Non, gen de kay, gen Manza, gen Man Jewòm. Radio Mega. Se ant de lakou sa yo. E yo di m gen anpil wòch, anpil siman ki itilize. Men fò m di nou, moun sa yo pa rete nan espas la. Wi, se de moun ki kite zòn nan. Kote Manza a tou, yon sèl moun ki rete la, li di li pap kite zòn nan pou bandi tou, se Borèl. Tèt Borèl la pa fin twò bon. Ok, Borèl la di li pap kite. E Borèl la li menm, te gen nèg nan menm gwoup Odma ki te aksèpte vin rete nan espas la, li di mesye ban m lakou a. Borèl la te mande mesye yo lakou a. Donk, ant lakou Man Jewòm e Manza ke mesye yo kite a, se la Odma te rete. Enben, n ap mande, non, se la. Fò yo wè, fò yo wè Odma. Se la. Men yo di m, gen anpil siman ki itilize, gen anpil sab, gen anpil wòch ki itilize. Kote yo te jwenn materyèl sa yo? Bon, pa bliye. E si materyo sa yo la, siman, sab, eksetera. Men gen nan nèg yo ki la, Goliath toujou la, Nixon nan toujou la. Men yo di nèg sa yo pa stab. Yo pa nèg zòn nan. Se monte desann y ap fè. Yo pa nèg zòn nan kounye a. E la, se pwoblèm nan sa. Yo pa nèg zòn nan. Paske moun yo ap mache pran yo. Non, popilasyon an la. Detèmine y ap mache pran. Detèmine la pou derasinen sa nèt. Fin ak sa. Pli jamè. Il fut un temps. Pli jamè. E se sa k ap rive anpil nan zòn, anpil lòt zòn. Konprann? Donk se sa. Men se pou Odma, se konfime. Gen de moun wè k ap eseye pou, bon, èske m dwe desann la? Non, non, non. Nou pa prale la? Non, pa. Se konfime, se fini. E donk, men, pa, n ap kontinye fouye zo nan kalalou. N ap kontinye fouye zo nan kalalou. N ap travay sou wout nou pou n konnen e de kwa il en est. Men mwen di nou, lè Odma fin pran bal, E moun Sid Rivyè Latibonit k ap tande w la, k ap tande Boukante Lapawòl la, yo konnen moulen diri sa k rele Aliyis la. Alò, pou pwopriyetè se Aliyis, men s on moulen ki pa an fonksyon ankò. Se la yo premye, yo, e la yo premye mete l. Oke? Yo pa t deside kite l atè a. Oke? Men Odma, li mouri anba pye kenèp la, bò pye atezen an, paske misye t ap soufri anpil, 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 anpil. Donk, misye li menm, Li mouri e se nan zòn sa a, ann pale la, ant lakou Manza e Man Jewòm nan, yo antere Odma. Gon enfòmasyon ki di m ke ansyen depite Roro ki te patwon misye, ke sa k fè fanmi pwòch ansyen depite a te toujou di yo p ap kite zòn nan. Wi Odma mouri, li antere nan zòn sa a. Alò, mwen menm sa, sèl sa m vle, sèl sa m ka di w, gang Odma a, moun anndan Savyen, moun anndan Savyen, li pa atake yo. Ok? Sof ke mwen di nou kay Roro, ansyen depite t ap fè a, l ap fè pou manman l ak papa l lan, s on, s on, se pou yon kay ki okipe deja. Men fò m di w, Wendy fè l di, li fèk pale avèk Luckson la, Luckson di se manti e e Odma pa mouri. Konbe fwa M raple m yo kidnape yon moun Laplèn di Nò. Yo kidnape yon moun Laplèn di Nò. Yon pwòch mwen. Mwen enplike avèk Dorcéna, wè jodi a m di sa nan Libération an. Yo pale ak tou 2 moun sa yo, yo di yo pa konn yo pa konn moun yo kidnape a non. Ki moun? Ke yo rele Odma ke Luckson nan. Wi, jisteman. Kisa w te vle Wendy fè? Kisa w te vle Luckson di? Non, Luckson p ap di n bagay. Mwen, mwen, mwen. Kisa w te vle l di? Gon w lòt zanmi ki konfime m ke Odma mouri. Chalmas Kisa w te vle Luckson di? Yo kidnape yon moun nan Mega. Nixon di. Yo kidnape yon moun nan Mega. Nan demach, demach, demach. Yo rele Manno Vilaj. Manno di se e ti Sonsonn, e Sonsonn, e nan ri Sen Maten yo misye ye wi. Lè yo al libere misye nan vilaj misye soti. Sa vle di nèg sa yo toujou kreye divèsyon. Bon poukisa Wendy Phel gon bèl show sou rezo sosyo. Wendy Phel, di Luckson pase Odma. Fèl pase Odma, fè yon entèvyou avèl, na woule l nan boukante. Wendy, di Luckson pase telefòn nan. Odma demen. Non, pase pase Odma telefòn nan. Hein, banm banm pran banm pran Wendy. Banm rele Wendy pou pou. Yo koute Wendy anpil sou rezo sosyo. Wi Wendy, di Luckson pase m Odma. Ok. Hein, pase m Odma. Jan Odma renmen fann pale mesye. Hein? Gon bann kote. Men fò m di w, Odma se yon nèg, misye gen bon ti frechè sou li, yon bon ti jènjan papa. Men depi wikenn nan yo ta dwe Lè l te fin pran bal la, li te pale pa vre? Li te pale? Lè yo di l te mouri a. Kilè? Li pa t pale sou radyo non. Non, non, li pa t pran, li pa t ko pran bal lè sa. Ok, li pa t ko pran bal. Se te premye konba a ki te kòmanse. Wi, wi, li pa t pran bal. E nan dezyèm konba a, ok. Kisa, bòn nouvèl pou moun Senjan di Sid, wout la, yo redemare l. Yo demare wout la. Politik. Radio Mega. Kisa, bon, bon, Dorcéna konfime m misye mouri. Ok, bon, sous ofisyèl sa a, nou pran sous ofisyèl sa a. Ou dakò? Depi Dorcéna di se. Non, Dorcéna, se CNDD a jiska prezan li poko kraze. Son sous ofisyèl ke l ye. Epi Luckson di konsa e misye gen la Odma al lopital li pa pre l. Men enfòmasyon ke m genyen tou, e paske w pale lopital la, menm vandredi a gen lè mesye yo tiye yon medsen ki t al ba, yo te rele pou t al bay Odma swen. Odma pa, medsen an pa ale oubyen? Medsen ale yo tiye l. Enfòmasyon ke m genyen. Poukisa yo tiye medsen an? M poko gen tout detay yo. Son medsen yo te rele. Non, medsen fèy. Pou al bay, pou al bay Odma swen. On medsen, yo pa t detaye ki medsen li ye. On medsen fèy. Yo pa di fèy li. Non, medsen fèy. Kantite bal li pran yo. On medsen fèy. Bon. Paske on medsen ke se tèt ou. Wi. On vrè medsen. Pa gen vrè ou fo. Hein? Misye son medsen. On vrè medsen ki respekte tèt li. On medsen. Menm si l fèy. On medsen. Menm si l ta fèy, men son medsen ki pa respekte tèt li. On medsen ki respekte tèt li. Men se pa yon rezon pou l mouri tou non. Kiyès? Pou yo ta tiye l tou non. Non, medsen an chwazi ki mò pou l mouri. Wi, vwala. Non, non, m klè avè w? Wi, non, m dakò wi. Medsen an chwazi. Non, m dakò wi. Menm jan pa egzanp, si operasyon sa t mennen epi gon jounalis k al nan fè entèvyou a Odma ou an dirèk epi lapolis ap bay kout bal ou pran bal ou. Jounalis la chwazi mò ki Ou chwazi ki mò pou mouri. Odma èske w pran bal vre? Èske w ap asèpte pran bal? Pandan konba ap fèt epi kounye a w al dèyè Odma pou al fè entèvyou a Odma pou dèyè scoop. Ok? Antouka w ap tou responsab tèt ou. E pa tout scoop ou oblije pran non. Kis ke reprezant Joseph Lambert? Gen de moun mwen wè k ap on ti jan sekwe Joseph Lambert, Joseph Lambert. Joseph Lambert se sa l ye a. Kite m di nou ke le plan se senp. Se ke te gen on ti mouvman pou te gen gwoup moun ki t ap eseye aplani teren, efektivman, pou n te kapab pran menm kou Privè a. Radio Mega. Men a la sèl diferans, lè Privè te la, te gen sa yo rele on Sena fonksyonèl, lè Privè te la. Oke? Lè Privè a, te gen on Sena k t ap fonksyone. Èske n sonje nan ki epòk, ou sonje apre rezilta eleksyon yo, Ti mesye depite yo pat menm ka tann menm on dimanch yo fè seyans hein dimanch wi yo fè seyans dimanch yo tou nèg nèg depite yo tou fon seyans epi yo pote boure la pou yo pat ret deyò sa vle di pou yo te prete sèman yo prete sèman rapid pap pap sa vle di la nou an 2015 non la nou an 2017. Ok, depi de 2016, 2016, 2016. Wi, 2016. Te genyen yon parleman fonksyonèl. Te genyen yon sena avèk 20 moun byen si, e m kwè 18, te gen 2 moun ki pot ki te anba lan, e te genyen tou yon chanm depite ki t ap fonksyone. Sa vle di ke te gen posiblite pou asanble nasyonal lan reyini. Wi. Ok. E ki vin, nèg yo, Michel Martelly te anvi ale jiskou 14 me. M sonje, Michel Soukar di l tou, Kenneth Merten di Michel Martelly, non monchè pa gen bagay sa mwen, manda w fini. Paske 5 an an fini. Paske 5 an an kòmanse on 7 fevriye, l ap fini on 7 fevriye. Pou w fè 5 an an, fò 5 an an kòmanse on 7 fevriye pou l fini on 7 fevriye. Si eleksyon an pa gen posiblite pou l fèt avan 7 fevriye, li fèt aprè 7 fevriye, enben kèlkeswa lò, j'ai bien dit, hein, si eleksyon fèt aprè 7 fevriye, M ap reprann ankò. Si eleksyon yo fèt apre 7 fevriye, lè sa a, w ap mont, rezilta ap fin bay, w ap monte imedyatman e ane sa a li tou demare premye ane a. Boukante lapawòl. Nan ki ka? Se si eleksyon fèt apre 7 fevriye. Tankou, m ap reprann pou nou, eleksyon pou n te gen Michel Martelly an, dezyèm tou a, m kwè l te fèt 20 mas. Sa vle di apre 7 fevriye. Michel Martelly genyen eleksyon an nan dezyèm tou sa a ki fèt apre 7 fevriye a. Imedyatman apre, swa le 14. 14 me 2011. Michel Martelly kòmanse premye ane manda a. 2011, kounye a nou fè 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2015, 7 fevriye li fè eleksyon 7 fevriye 2016, misye remèt. Bay pouvwa. 5 an boul. Sa fè 5 an boul. Fò 5 an an sonnen. Dan ka Jovenel Moïse la, si Privè lè l te moute 7 fevriye a, Kòm akò a te di pou l te fè eleksyon nan konbyen jou? Dan 120 jou. 3 mwa. Si l te fè eleksyon an, menm kote rezilta fin bay, Jovenel Moïse t ap tou. Manda l t ap kòmanse an 2016. Li t ap tou, sa vle di Jovenel t ap tou monte tou an 2016. Wi. 2016 la t ap fè, 2016, 2017, sa t ap fè 1 an. Ki lè yo bay rezilta premye tou eleksyon Jovenel la? E m kwè se novanm. Se 28 novanm. An novanm, an novanm, an novanm. Sa vle di. Non, non, eleksyon fèt nan dat konstitisyonèl la, sa vle di ke dènye trimès, dènye trimès ane a. Sa vle di kounye a, Jovenel vin monte 7 fevriye, jan konstitisyon an fèt, paske konstitisyon di konsa, manda ap kòmanse 7 fevriye, l ap fini 7 fevriye. 5 an. Enben, li kòmanse 7 fevriye 2017, li l ap fini 7 fevriye 2015. Alò, selon mwen menm, Rezon k fè Jovenel pat prete sèman an desanm oubyen an janvye. Non li pa ta paske eleksyon fèt nan tan nòmal. Wi li fèt nan tan nòmal. Paske dezyèm tou a se an janvye. Men konsèy elektoral ki tap fè eleksyon li te di dezyèm tou prezidansyèl lejislatif la fèt an janvye 2017. An janvye 2017. E sa an janvye 2017. Dat nòmal. Ale si eleksyon ap fèt. Dat nòmal. Kòmsi si yon nonm nan dezyèm tou janvye 2017. Dat nòmal. Men kòman kòman manda a kòmanse an 2016? Dat nòmal, dat nòmal. Sa vle di se sa, e sa l di. Èske w gen atik la la? Pou m fè moun yo konprann yon fwa pou tout. Non m pa gen dokiman pa m. Non, te tape sou Google atik 54.2. Teknoloji a men, m gon pwoblèm ki rive la, pito tcheke l pito paske telefòn sa fèmen la. Non, bay vrè pwoblèm ki rive. Non, telefòn nan fèmen. Non, non pa fè sa. Se vrè pwoblèm nan wi. Si w pa gen entènèt ou pa gen minit, yo ka konprann sa, pèsòn. M gen entènèt pa m, men telefòn ki gen tout dokiman m li fèmen la. Non, non, se serye wi. Tande, nou pa fè sa. Se nan Mega n ye. E se Jean Ismaël Valestin. Ok. M ta gen pwoblèm entènèt. M gen plan 9 goud Guerrier Henry monchè. M gen plan 9 goud. M gen pwoblèm telefòn nan fèmen nan men m la. Gen plan 9 goud. M ta prefere pran plan 9 goud monchè. Pa ka gen pwoblèm entènèt. Ou mèt tcheke l wi. Mwen kontan. Mèt tcheke kisa? Ou mèt tcheke atik 134.2 an. Boukante lapawòl. Ou wè lè moun ap fè deba avè m, mwen menm, ou konn sa k m genyen, se ke m se yon nèg ki tèlman lisid. Gen yon zanmi ki te di m konsa poukisa m pa rele yon espesyalis nan kon, sa pa gen espesyalis nan konstitisyon, m pa bezwen espesyalis pou sa. L'application de la constitution, sa kòman di l ye? 134.2. Non, yo di yon bagay de aplikasyon konstitisyon an wi. Strik. Yes, pa gen pa gen okenn Pa gen deba sou li. Fè la. Ok. 134.2? Wi. L'élection présidentielle a eu lieu oubyen a lieu le dernier dimanche d'octobre de la cinquième année du mandat présidentiel. Ok. Le président élu entre en fonction kilè? Le 7 février suivant la date de son élection. Tande, men fraz m renmen an. Au cas où le scrutin ne peut avoir lieu avant le 7 février. Ou wè nan kèl ka? Ou wè nan ki ka sa aplike? Se dans ce cas. Lè eleksyon an pa ka fèt avan 7 fevriye. Èske w konprann sa? Depi eleksyon pa fèt avan 7 fevriye, li fèt apre 7 fevriye, nèg la ap tou monte otomatikman, y ap tou kontwole ane sa a. Wi, wi. Se sa k te rive nan ka Mateli. Nan ka Mateli. Depi, depi kòmsi. 12 janvye pase, nou pa gentan pare, nou pa gentan fè eleksyon. Non, eleksyon, eleksyon te fèt nòmal.